Medam, mesye, bonswa, byenvni, nou se Marcode 609 Show Piblisitè. Alò, ou menm ki gen gwo difikilte pou mete yon moun ADM sou yon paj Facebook, swiv videyo sa jiska lafen, m swete ke ou konprann. E si toutfwa ou pa konprann, ou kapab kite yon kòmantè. Let's go! Ok, tou dabò nou nan dezyèm pati videyo an. N ap rantre nan Facebook. Nou nan kont Facebook nou la. N ap chèche paj Facebook nou bezwen mete moun nan ADM nan. Ok, la, m ap glise moute, m ap glise moute. An menm tan, si toutfwa ou poko abòne avèk paj mwen yo, ou kapab ale sou YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Marcode 609 Show, Marcode 609 Show, number one. Depi se Marcode 609 ou wè, se abòne, paske sèl nou ki gen non sa. Ok. M ap chèche la. Ok, New Cell. M klike nan New Cell. M bezwen mete Marcode Michel ADM. M rantre nan paramèt e konfidansyalite. La m klike sou paramèt. Ann swiv. M ap chèche drapo a ki se confidentialité de la page. Epi aprè m pran accès à la page. M ap pran premye ajouter a, m klike sou li. Epi la, anba m pran suivant. Ok, la m ap ekri non moun m bezwen mete l ADM lan. M ap tape Marcode Michel. N ap pran Marcode ki gen flyers nwa ki gen kamera ladan l lan. M pran premye a. Tchaw. La, si m kwoche sa, m ba moun nan tout aksè. Epi aprè m pran donner accès. La, m bezwen konnen modpas kont Facebook lan. Depi m pa konnen modpas kont Facebook lan, ou pa ka ba yon moun aksè. M mete modpas mwen, epi m pran konfime. Plis ke paj mwen an sekirite, ou wè sa moute konsa, yo voye yon kòd pou mwen sou WhatsApp. Bo, m ap rantre kòd la. M ap rantre kòd la. Ok, ann swiv. Epi m pran konfime. Epi m pran konfime ankò. Ou menm si paj ou an pa an sekirite, yo p ap voye kòd sa pou ou. Epi la, ann swiv. Bo. Ou konprann? Marcode Michel deja gen aksè a paj la. Kounye a, rapid vit, m ap tounen, m ap tounen, m ap tounen. M pral rantre nan Marcode Michel pou m moutre w kòman m pral asèpte demand lan. Sa vle di ou menm, se konsa, m moutre w kòman pou mete m ADM. Kounye a, m ap tou moutre w kòman si yon moun ap mete w ADM, kòman pou w asèpte. M ap kouri, m ap kouri la, se plizyè kont m gen. M ale nan Marcode Michel, m klike. Epi, m prale nan notifikasyon, ti klòch ki anlè a. M prale nan ti klòch la. Epi, m ap wè kote yo di m, Marcode Boostage envite pou m jere tèl paj. Epi, m ap peze tout pati ble yo jiskaske m rive nan baskile. Epi la, m deja asèpte demann nan. Mèsi, se te Marcode 609, piblisitè. Mwen swete nou abòne, pataje. E si nou toutfwa nou pa konprann, kite yon kòmantè. Tchaw!